A frè palan nou. Oh! W ap plede di m fouye pandan menm kanpe w pa kanpe. Ou konn sa w fè pou mwen pita? Lè w ap antre, antre avè yon ti flè mwen. Byen petèt lafè sa w pa ka fè a. Pa itil. Plen kwen. Danyèl 3 vèsè 17. Bondye n ap sèvi a se ki delivre nou. Senyè m pa ka konprann mwen menm non Senyè. M pa konn sa k ap pase m konsa. Chak fwa m vle kraze yon fanm m pa ka kanpe. M pa konn ki mal m fè Senyè. M pa konn sa m fè m ap peye. Chak lè m sou sa m pa ka kanpe. Alafen m pa konn sa pou m fè Jezi. Di papa di yon mo mwen non Senyè. Retire m nan sitiyasyon sa non Bondye papa. Gad gwosè yon bouda devan m Senyè. M pa ka kanpe. Si son mal m fè Senyè di m non papa. Oubyen delivre pitit ou non. Tout kondisyon te reyini pou m pa t renmen ankò. Paske tout moun isit te pran kè m tankou Nintendo. M te di se twòp atò. Franchman m te di m pa gen dwa fè moun konfyans ankò. Bonswa mesye Jason, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Bon, m pa ka di m anfòm, e pa dat m ap swiv ou la non, genlè kounya w sot travay. Poukisa w poze m kesyon sa? M te met dlo pou ou, ou pa benyen, ou poko benyen? Ah wi, m te jere sa, m te jere sa. Bon, mesye Jason, on bagay m ta vle di w. Konnen, m pa konn si w ap deranje paske se pa sa m te vin fè, se travay m ap travay, fò m ret nan limit travay mwen. On kraze m te bezwen nan men. Kisa w bezwen? Yon kraze. Si sa p ap deranje. Ou genlè pa konn sa w ap di an menm. Kòman sa? Yeah, ban m pale ansanm avè w. Ou konn sa m di w la? Gen lontan nou te ka drive m. Ou konprann? Men kounye a aktyèlman la m gen madanm marye. Èske w tande m? Men paske gen madanm nan, sa pa ka enpeche w pou ban mwen l? En en. M p ap fè bagay sa yo ankò, tande. Sa vle di tèlman ou sensè a madanm ou konsa? Alèz. Paske m vin remake m depanse twòp nan nou menm. Ou konprann? Poukisa se kounye a ou vin wè sa? Pandan se tan m gentan ap fè bidjè pou m ansanm avè w. M vrèman apresye w. M jis te wè tan m t ap pèdi. Epi tou apresye w ap di an la, sa bagay lontan, ou konprann? E m kwè ou gen plizyè bagay pou fè nan lakou an deja. Wi, bon, m gentan fè yo. Men, sa p ap deranje w si m ta fè doub travay nan kay la? Lè m pale w de doub travay lan, ou gen dwa pa konprann sa m vle di w lan. M t ap fè menaj, epi tou m t ap fè aksyon sou ou tou. M pa pale avè w deja, m pa di w m pa bezwen menaj menm. Poukisa w ap repouse m konsa? Yo, al jere bagay, al jere bagay. Se pa paske m se sèvant, gade m, m byen anfòm. Se pa paske m se sèvant pou w oblije ap repouse m konsa. E, anfòm pou kiyès? Pou ou, bon m te anfòm pou ou deja. Kounya paske gen fanm kout sa, ou vin wè m pa bon pou ou. Antoulèka, e al jere sa pou jere, tande wi. Bon. An pasan, mesye Jason, avan yè, pandan m t ap pwòpte douch lan, m te tande w te nan yon ti diskisyon avèk madanm ou, tankou pa gen bann. Sa k pase? Lè w te avè m, ou te gen bann. Sa k pase kounye a? Sa vle di tout sa m ap fè w ap veye m nan kay la, pa vre? Non, e pa veye non. Kòman veye an? M te just tande pandan m ap fè travay e sa vrèman ban m pwoblèm. Sa k pase? Ban m di w. Pa gen bann nan, sa l itil ou la? Men poukisa chak sa m di ou voye m anlè? Ki pwoblèm m gen avè w? Kisa m fè w? Yo, ou pa gen okenn pwoblèm ansanm avè m menm. Ou konprann? Pou m byen onèt ansanm avè w, al fè sa w ap fè a epi pou m jere manman. Ou konprann sa m di w la? Ebyen oke, apre sa piga w regrèt. Ey, ban m di w, nan kisa m ap regrèt la? M pa konnen non, m di piga w regrèt, men lè w ap vin kote m nan li ka two ta pou ou. Ey, gade pou w wè non. Ou wè yon bèl ti fanm gen anndan? Bèl ti fanm. Ou wè fanm sa a, li p ap twonpe m. Ou konprann sa m di w la? Ebyen se sa k rele bèl flè san zodè an wi. Sa l ap di konsa la? W ap konprann. Ou pral rive kot papa w la la. Kiyès ki pral lave veso yo pou ou? Sa w ap di konsa la, bebe? Sa vle di mwen k sèvant bò isi an? E kwè m peye moun pou lave veso yo? Ou peye moun pou lave veso? E m pa vle di konn sa w ap di a la. Wè, toutotan veso yo pa lave anndan la, ou pa fon pa. Ah bebe, m p ap pran sa nan men w non cheri. Paske m ap depanse menn, m ap peye moun pou fè travay anndan an, m pa kwè veso pa dwe sou kont mwen. Sa w ap di a la m pa konnen. E veso yo m di w pral lave anndan an wi. M pa pale de fwa non. Anben, m pa gen pwoblèm non, m ap asepte ansanm avè w. Apre lè m fin lave veso, m ka al jwenn papa m. Wi. Kounye a ou kapab ale. Men veso yo, avan w ale, fò m etike veso yo pwòp, oke? Anben, oke. E ban m di w non. Kounye a, m nòmal kounye a. E kòve w ap plede fè m fè? Kòman sa, bebe? Bon m di w m kòrèk kounye a la. Imajine w, gade maten an la, jan m byen sou sa. Epi pou w pa ka kanpe, bagay sa yo, bagay sa ap tiye m wi menn. Bebe tande m. Mwen di w m kòrèk kounye a, ou konprann? Oke, si w pa kwè ann ale se vre. Eben oke, al fin lave veso epi m ap vin jwenn ou. Tann mwen nan chanm mwen anndan. Ey cheri, ban m di w non. M fè sa, e paske m renmen w wi. Ou konprann sa m di w la? Antoulèka, m ale wi. Eben ale non, tann mwen anndan, tann mwen nan chanm mwen anndan. Dakò bebe, je t'aime tande. Moi aussi. Dakò. M swete w pa fè m fè kòve ankò. Non baby. Ben oke. Mwen renmen lè w di konsa, m se jeran ou menm ou se sèvant, pa vre? Enben kounye a la, ou bliye tou si se mennaj mwen. Epi ki bagay w ap di konsa, si pitit bòs la te parèt la, kisa m t ap fè, kisa m t ap di? Yo pa fè m tenten konsa tande papa. E mennaj mwen ye menn, m gen tout dwa sa yo sou ou. Ok, yeah. M konnen w se mennaj mwen, sèt, men pa bliye ke lè w touche ou voye kòb la andeyò. E mwen menm sa m touche an li pa ka regle anyen. Si moun nan ap ban m yon bagay, fò m jere l, m te pale avè w deja. Se te ou menm ki te di m sa, ou panse m pa t ap konn ansanm avè w? Epi, ban m di w ti bagay pandan w ap fè diskisyon an. Pitit bòs sa, misye vant li l ap plede voye ansanm avèk ti mennaj li genyen an. Misye pa gen bann non menn. Okontrè li ankò pi bon toujou. M ap defann mwen. Anyen menm. Poukisa w pa eseye konprann mwen? Ya, m ap defann kòb lan epi li p ap ka fè anyen. Ah, ou nèg ki pa gen bann, ou pral kite misye pral fin sa sèt bagay ou menm. Pandansetan mwen menm. Ok, ann pale bagay sèt an pasan, yè bòs la peye m. Pa vre? Ah, m byen kontan konn sa. Sa k pase? Kot kòb la? Ou gentan voye l ale? Gon bagay ki pi enpòtan ke kòb la. Kisa? Yo, m pap ba w manti, ti koulout mwen tou rèd la. Li toujou di ti koulout twòp, pa vin pran tankou pitit bòs nou la non, ti koulout, sa ti koulout la, kounya la bagay sa yo alamòd kounya. Sa w konnen kwa, se paske m poko janm vle fè bagay ansanm avèk ou pa konn si se yon peyi kote m genyen. Bon w pa vle bay kòb ou vin fè bagay avèw, chak lè w touche mwa ou voye l andeyò. M konnen w bezwen kòb pa vre? Wi. Ebyen wè jwèt sa la, m pral fè l trè trè karismatik. Premyèman w ap vin sou sèk ti koulout mwen, dezyèmman m ap fè ti apiye w la. Apiye la kibò? Ou serye menn? Kounya la se pitit bòs lan la oubyen demwazèl lan? Fò m pale fò paske oh ou serye? Yo antouka e mennaj mwen m gen tout dwa m pa sou lòd. Non sèlman m pa sou lòd epi aprè sa m pral baw kòb ankò. Fin fè ti bèf la mwen. Fini, fini. Ah. Kòb sa fò byen wi paske depi avan yè mwen wè sa sou ou. Sa pa enpòtan cheri. Sa pa enpòtan. Ah fini non, tout tan fanm rebèl menm si l ap fè bagay fòl fè pa. Ey, ki tenten sa k gen la? An, valè travay ki gen pou fè dèyè a, epi e la nou vin ploge? Bon, madam, e travay mwen m t ap fè wi. Travay w ap fè? Kote w ye la travay w ap fè? Li kite travay li pou l fè dèyè an, bale pou l bale, li vin anmègde m nan travay. Madam, yon ti bèf. Ey, jeran an pa sanm bezwen dèyè a. An byen chè, madam. Baby, m fin lave veso yo wi. M okipe avèk jeran anndan, talè w a tounen. Ou pral fè menm sa w t ap fè bòn nan anndan. Ayayay. M santi e kraze m ta kraze la, flanbe m ta flanbe la. Gwo solèy midi sa m di w e plumen m ta plumen. M santi e kraze m ta kraze la, flanbe m ta flanbe.